Damn. A pa l frèt. Shit, man. M pral chanje m la. Ti rad sa yo m pral retire l. Ou wè la? Pa gen dan nan bay yo la. Ah! Shit. Konn sa k pase la, BK, dan l ye. Pa gen jwèt nan bagay yo jodi a. Ou wè jodi a la? M pral chanje rad sou sa yo sou mwen la, dan. Shit. Mèsi. Espri m. Mètrès mwen. Ou wè la m pral fizye moun kon grenn mayi. E pa gen dan nan bagay yo. Ok. Gabens. Sou kou piti. Pa t panse sa non. Pral bon ti bagay pou chanje w tou. Yes. Shit. Ok. Yo kòmanse ap sere la, men pa gen tan, men. Yo. I'm very good, very shit, man. Wow, sa m ta fè la? Ou wè kounya la, m kòmanse yon jan. Ey, mwen DK. Espri m nan mouda m, epi m kòmanse achte kèk ti rad, kèk ti bagay la pou m jere mouvman yo. Ou konprann sa m di w la? Apre sa m pral achte yon mayo nwa, dan. Konn koulè wouj la e dragon li ye, ok? Sa m ta fè la? Ah wè. Ok. Ti malandren pran pòz ap vin friz mwen. Dezame yon fwa. Mwen kounya m dan. E se kounya m pral tire moun men. Pa non jwèt kounya. Mwen m pral met kò m deyò m pran moun pou bay mètrès la. Swa m fiziye yon dan men. Yo. Ok. Sa m ta fè la? M ta fè isi. Fò m fè isi pito. Oh, oh, pè. Oh. Gade, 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 gade. Monchè. Chita, chita, pè a, chita. E ou m ap chèche la. E talè a la m chita, m ap di konsa m pa janm wè w wi. Oh, nan lari a, monchè, m sot dòmi la, m ap relasyon la, m kouri leve, m Ou ta ban m yon ti men, pè a. Ou konnen senti a pa bon. Ah. Ou tande nou fin granmoun konsa, pa lòt semèn la, pa lòt, nou gade la, de twa ane ankò la, ale, ale. Mezanmi, pè a. M pa ka konprann anyen menm non. Monchè, m sot fè yon revelasyon la. Revelasyon wi, pè a. Antan yon granmoun. Afè bagay bandi sa yo m te di w la ki al lòt bò a. Bagay sa pa gen lanmò ladan l. Lanmò, pè a? Oh wi. Mezanmi. Pa gen lanmò. Monchè, pè a, pandan w ap pale de revelasyon an, mwen menm, pè a. Mèsi. An pasan, ou ka fè m ti kout men ankò? Poukisa w di m sa cheri? Se pa ti bagay komik k ap fèt la ok. So, ban m di w, lè w te wè m nan, m te pale avè w. So te di m yon bagay, ou konnen. Paske dènyèman m ap pale ansanm avè w, m wè m di w yon bagay, ou koube, w ap bay m pa ka fè l. Cheri, ban m di w bagay ti komik m t ap jere. M t ap jere bagay. sa pou m jere, jounen jodi a se yon lòt bagay li ye. E kòm m te gentan ba w non, se DK. Fè m raple nou. Ok, Dana. Mesye Wafa, eskize m tande. So si m kanpe sou ou, bon, m te di w yon bagay, m pa t atann avèk sa w te di m nan. Ok? Kòm m te di w renmen bagay sa yo, so m santi ke m vrèman vèse w dèske m kanpe sou ou tou. M pa konnen ke si w pa gen mennaj mari tou, ou konprann sa m di la, m panse sa yon respè, men yon bèl timoun tankou w. M pa t ka wè w ap pase devan m pa kanpe w, waw. E lè m ap vin anlè a la, m mèt wè m t ap pase m t ap rele w, ou epate m bebe. Sa m sot wè la, monchè, ka pa m nan genlè pi frajil ke ka pa w la, pè a. Men sa k pase, sa k pase? Monchè, pè a, e, bon, m a gentan esplike w, paske se bagay lanmò tousèl, wi, mwen m avè w ap pale la. Mwen konnen mwen, ginen m yo sot pale avè m la talè, m dòmi la, m wè ginen yo pale ansanm avè m, monchè, ap gen lanmò. Monchè, bon, ban m tou di w li pou si m pa wè w ankò, paske se yon konba m pral fè pou si. Pa egzanp, kenpòt bagay gen dwa pase m, epi m a konnen m te gentan di w men rezon an. Paske pè a, se de ti jenn bway ki leve sou katye a la pè a, e m te fè yon bagay pou yo. Kounye a la, m wè kòmsi bonnanj mwen moutre m ke ti mesye sa yo pral rich. Sa vle di, kòm nou nan katye a la pè a, nou pa gen anyen n ap fè, nou pa rich epi pou yo vini kounye a pou yo gentan rich. Ou pa touye yo? Ou vrèman rive sou mwen. Ou kwè nan sa w ap di a? Bon aprè m te di sa m enben. Non, ou konnen, aprè se aprè, men jodi a e jodi. Ou pa wè mwen sèl mwen ki la, pa gen moun avè m nan. Ok? An pase kòman zanmi w ye? Zanmi m nan anfòm. Misye alèk dò bagay pou mwen, so m panse ke l ap vin trè byento. Ok? Cheri m pa baw manti. Wè, tande, wè, lwa kraze m cheri. Ou se kè m, mwen menm. M pa baw manti. Wè lè m te fè tout bagay te endispoze a, so m pa t panse yon moun tankou w te ka di m renmen m. Ya. Mwen renmen w vrèman tou cheri. Se yon bon mennaj. Sa kounya? Ya, oh, sa m fè sa? Ou pa gen telefòn sou ou? Cheri, m pa mache ak telefòn sou mwen. So m pa konnen. M ap ba w nimewo men pou aprè. Hein? Ou pa gen nimewo a? Ya, m gen nimewo a telefòn. Monchè, ou pa touye yo. Monchè, se ou m jwenn avè l la, paske se dosye sa, dosye sa m pral regle la. E dosye a m pral regle la. Oh, mezanmi. Ou pa bezwen pale. Ti mesye yo. N ap chita pale sou sa. Enben, enben, ok, pè a. Ou pa ka leve anvan m, pè a. Ou konnen, ou pi an sante ke mwen. Ou konnen senti, ou konnen senti m pa bon, pè a. Ou plis pi granmoun pase m. Zanmi. Ou konnen senti m, senti m pa bon konsa pou mwen. Epi. Ou pa ta prale, ou ap tou ale. Ou konn sa ka fè m pi mal la? Sa k fè m pa ka pa manje youn nan ti bwè. Menm ke m pa ka manje tou de, m ap manje youn. Non, mwen, mwen, depi w manje youn nan, m ap manje lòt la. Ou konn sa youn te di m? Ou konn sa youn te di m? O pè a, si w jwenn yon ti kraze, gen lè w p ap pran l non. O! Yo menm ap menase w konsa wi. Enben e sa wi. M ap manje yo. E, mwen menm, m pral retounen m al gad vye kabrit la. An men mwen m pral wè vye bèt lòt bò a, li deja fin lannwit nèt la. Enben, ok, n ap pale. Pa gen pwoblèm vye pè a. Kòman demwazèl mwen an ye? O, l ap wè m, l ap fè demwazèl li. Enben ok, veye l wi. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok. Deka, mèt espri a. Mèt espri a? Ah, pap. Mèsi anpil. Ok, m ap rele w. Mèsi pou ti tan sa. M ta swete w rele m. Ok. Si w pa rele m ankò, ou se mennaj mwen. Kòman sa? Oh, ou se mennaj mwen. Ok, m ap rele w. Ok, madanm mwen. Oh. Cheri. Pa gen bagay, bagay jwèt nou bay yo non cheri. Madanm, m ba l ou cheri. Menm se konsa m fè bagay yo anpil jwèt. Fon ti vye mò baby. Ka fon ti vye. Oh wow, my God. Good man. Ok. Bye. Dakò. Ayayay, tonnè kraze mwen dega. Fuck you man. Shit. Shit, man, m pa renmen tann moun non, man. E pa pou dat lady a fè m rete ap tann li la, man. Shit, man. Yo, sa k gen la, man? Poze wi, man. Yo, ou fè m rete tann ou twòp wi, lady. Ou konn sa k pase, wi. Kisa k pase? Di m non, man. Genlè w ap fè erè wi, man. Non, m t ap vin nan baz la deja, m ap byen pran. Fò w konnen yon bandi pa yon jwèt, papa. Met fanm sou ou, frè m. Met fanm sou ou. E pa pou dat bòs la voye w fè yon misyon, ou ap rete dòmi sou misyon bòs la. Di m non. Men nou konnen lòt demwazèl la yo te fiziye l nan baz la. Sa w ap di la? Shit, man! E pou dat sa w pa janm vin nan baz pou di nou sa k pase? Yo, m pa nan kaka sa tande papa. Wè. Non, m te gen pou m al kot bòs la, ou konprann sa m di la? M te gen pou m al kot bòs la. Di m kilè sa fèt, man? Sa gen omwen 8 jou depi manzè mouri. Malgre sa, sa gen omwen 8 jou ou menm ou rete la, ou pa janm vin di sa k pase, man. Non, ou konnen bòs la se yon moun ki kriyèl, m pa t vle al kote l. Li pran sa mal. Yo, kòm sa pase, e kot manch ou? Sofia, kòman w ye menm? M anfòm cheri, ou menm bebe? Mwen la, m pa wè w ditou non, sa k pase? Ou konnen mwen la, m poze bebe, men ou menm? Mwen la, ou konnen, m la, trankil. Sa wè sa k rive m, m pa wè w ditou, ditou, ditou. Ah, ou konnen pitit. Madanm nan di m ye sè m. Kòman sa? Ou te vin aksepte bagay yo kounya? Oh, wi. Kisa? Ou pa sanm gon bagay pou m di w. Kisa l ye la menm? Ou konnen m pa t gen mennaj. Kisa? Yo ok menn. Yo toujou mache ak manch ou paske se yon bandi ou ye menn. Yo, konnen byen, m gen pou m al fè yon lòt travay pou bòs la paske m voye 2 ti mafya al fè yon misyon, m pa konn sa k pase. Nèg yo poko janm pot nouvèl ban m. Pase bòs la te ban m komisyon pou li, m pral, m ap tou al nan baz. Ann ale. Waw! Timoun sa yo chita lou bwa la, sa k pase la? Sa k gen timoun? Poze. Kman nou chita la? Nou anfòm? Waw! Nou pa fè chita bò kote nou? Mwen menm chita nan mitan. Pou m ka gen plis fòs. Kijan nou ye? Nou bèl timoun tou. Timoun, mèsi tande pou tèt ou twò bèl. Ou tande? Sa? Ya m gen mennaj kounya cheri. Oh oh. Menm jan avè w. E gran koze. Kisa? Pitit ti gason m t ap pale w de li an. Ou sonje, bon, ou sonje ti gason m te rankontre m te di m te ba l 100 goud la. Youn ladan yo, m tonbe amourez. Kisa? Amourez de youn. Kisa? Hey, sa di m la? Pitit o. Ou la imajine, lwen moun nan t ap mande 100 goud wi, kounya e li m renmen. E la pou yo di w e lanmou. Bon, je fè m sezi, madanm. Mwen menm, talè a la m sot kwaze avè l. Ou rèd pitit mwen. Ou fè m sezi. Ou wè lanmou si pou la. Si pa lanmou si pitit, e ou sa nou te lanmou si. E m di pitit, an pasan. Fò m fè w rekonèt li. Pou lè l wè w nan lari, pou l wè koz avè w, pou w pa reponn. Epi tou, di mennaj ou konnen bandi li ye. Pou l pwoteje mennaj mwen nan lari an tou. Nou menm, tande baz. Nou chita, sa n ap fè la, nou wè nou chita la ba. Yon moun nan fè la. Se vre? Ti pitit sa yon bèl ti pitit. So se nou menm ki pral menm jan avè m. M pa sipoze pase la si m pa ban nou love la. Ou konprann sa m di w la? So nou merite love la. Nou bèl ti pitit. Se nou menm ki avni peyi a. Menm si dèfwa y ap detwi nou, ou konprann sa m di w la? So kòm yon ti kesyon, ou pral lekòl? Se vre? Ok cheri. E m santi ke ou prale, donk m pa wè si m ap wè nou ankò. M santi ke fò m fè yon jès avè nou. M apresye nou anpil. Fò w kwè nan lekòl wi baz. Edikasyon se kle lavi a. Ok? E bèl ti pitit. Si m pa prete nou, ou konnen m gen misyon pou m al jere, fò m jere misyon an. Tande? Yon ti kòb, m ap ban nou yon ti kòb. Ou wè lè manman nou vini, di se mwen k ban nou. Pa di se mwen, li p ap ban nou. Tande? Tú estás haciendo película, coño, en casa ajeno. Eso es malo. Eso es malo, coño. Bon, 3. Sa e pou ou tande. Dos. Nou mèt di se mwen k ban nou. Ey, m ap fè sa, bebe. Ay, mwen, m pa ba l, sèl ti grenn sa, m pa ba l bay fi a avè l, non, mwen. Hey, ok, pitit, pa gen pwoblèm, cheri. M kontan sa, wi. Kòman ou ye menm? Mwen anfòm, cheri, e pa w? Anfòm, wi. m wè m pa tande yo kèk jou la. Ou konnen, m sot kwaze ansanm avè l, men m te al ti kouzin mwen la, m poko rive lakay la non, m bezwen ale, ou konprann? Ah, ok, cheri. N ap pale, tande cheri. Dakò, cheri. Mwen pa janm vle ekri m, men ekri m. Non, m ap ekri w, bebe. Ebyen, ok, sista. Dakò, cheri. Ah. Sa m di nou an? M panse ke m a ban nou yon lòt fwa ankò, tande. Bèl ti pitit. Bèl ti pitit. M ale tande. Pa chita bò lari a non. Mwen jodi a la, pa gen rans k ap fèt. Jodi a la fò m jwenn ti manzè yo kanmenm. Jodi a fò m renmen ak ti manzè pou m ka mennen l nan baz jodi a. Pase pa gen kaka k ap fèt, ase bòs la gen anpil bagay bòs la bezwen nan men ti manzè, fò nou jwenn li jodi a. Anpil dan. Mezanmi, kèt ti bèl depa m pral pale. Oh, apa w sove? Oh, mwen la, m poko mouri non, m la toujou. Te kwè yo di yo te kidnape w? Non, yo vin wè m inosan, yo vin lage m. Ah, ok, enben m ale. Non, oh, kòman m ap fè w ale? Jodi a e dènye jou. Ou konnen ki lè l ye la? M pa ka nan wout ankò, papa m ap pale anpil. Cheri, m te pale avè w deja. Jodi a e dènye jou pou nou renmen. Nou pa ka pale nan la, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Anben pa gen pwoblèm. Ok, pran pa w la non. Ban m mete pou ou. Fè sa rapid, fè sa rapid, paske m prese la. Oh, mwen pale anpil nan tèt mwen lè li la. Ban m mete pou ou, mete pou ou. Oh, men non, m ale, paske nou pa gen tan pale, m ale. Dakò, cheri. Wè la, fò m bon sou manzè a, se bòs la pral kontan la. Bòs la pral kontan la, se m ap mennen manzè nan baz ba li. Anben, ok. Kòb la la, men. Kòb la la, men. Ou pale pran lajan, men. Bòs la, bòs la, men. Kòb. Bòs la, m pa renmen lè m pa renmen lè n ap pale konsa non. Kòman m pa vle, e pa m pa vle pran kòb la non. Bòs la gen pwogram pou l fè tèt ou, men. Pwogram pou l fè tèt ou. E konsa yo kòb mwen nan lari epi n ap pran plezi nou, pa vre? Sa w konnen bòs la? M pa konn anyen non. Lajan la ou te pou l la. Bòs la. Lajan, lajan la. Kote? Lajan la nan kès. Li nan kès? E ou menm, sa k pase k fè w pa nan baz? Sa k genyen? Bon, bòs la, rezon k fè m pa nan baz se paske m panse ke ou pa t ap bay kòb la, paske m pa fonksyone san lajan. Si ke m ap ba w yon sèvis ke ou bezwen. Ou pa touche deja? Non, m poko pran kòb la non. Sa k fè sa? Ou pa nesesite kòb, poutèt ou te premye jou la ou pa janm vini, m pa konnen sa k pase. E pa paske m pa nesesite lajan, men nou pa di m ke te gon lajan la, kòm m aprann, m apèn konnen ke lajan depoze, m poko pase chèche. Ou konn baz mwen pa fonksyone konsa? Bon, m eseye konprann ou, men w ap eseye konprann mwen tou, bòs la. Tout konprann m te ka konprann ou se fè tèt ou yon moman. Fè tèt mwen non. Kòman ou pral fè tèt ou pandan se tan si lajan poko nan men m ou ap fè tèt mwen kisa? M pa bezwen l nan men w, m konn kote l ye, m konn kote pou al dèyè l. Vwala kounye a w di m sa m pral dèyè l, bòs la, men eseye konprann mwen. Shit, man. Pa nan tan, man. Yo, fuck, man. Bay pwoblèm nan lari a, man. Shit. Wè la, pa nan dan griyen. Espri m avè m, e l ban m manch. Sa l ban mwen an, m sakre de manch sa la. Waw! Wè timoun yo, m sot byen jere yo, m santi sa fè m byen, man. Yon ti kras pa nan dan pou genyen, pou jwenn yon move kote. E bon, sa genlè kòb la ki pa t tonbe ki fè l yon ti jan. M pa t ba w nouvèl pou te ba li, m pa t di w li vin fè kòb li a. Di l sa, mwen m di l sa, m di l sa, ou tout Men pa bliye ke nou apèn di m sa, kote m te gentan pral dèyè kòb sa. M pral dèyè kounye a, lè lajan w nan men w, m konnen m ap ba w sèvis ou, m pa fonksyone san lajan. Ase m di l sa, se sekrè a ki enpòtan pou ou, di m se sekrè a ki enpòtan pou ou. Nou konnen sa k tout mwen sa. E avè l m fonksyone, e se avè l m te fè tout sa m ap fè. Menm jan avèk lajan, se lajan tout mwen tou, e avè l m fonksyone tou. Ok. Amè nou deplase nou. Lajan m deyò epi n ap pran pòz nou, n ap mache pran pòz limenna, jènjan, mache n ap bay blag nou epi lajan m deyò. Epi a timoun menn. Wè la nenpòt moun jwenn map fizyel an chantiyon menn. Pa gen dan ladan menn. So m mouri. Yeah, m renmen lavi, men devan lanmò m pap janm repliye. Jamè. Shit. Dabens fò m jere sa. Mwen di rele souviens-toi mwen di kilè li ye wi mèt mwen Gad ou voye m kòm misyonè wi mwen prale m di lajounen swaye sovè kòm lesenyè m di notre Dieu Elwe souviens-toi mwen di kilè li ye djab la Mwen la tonnè boule m ansanm Mande mande lwa y fann mwen Mwen te ka di sa Kounya dan l ye E m tande yon afè bagay k ap pale nan zòn nan bagay sekrè Mwen t pou genyen l Mwen t sipèsta Epi dan. Pa gen pwoblèm. Aprè, m ap jwenn a nou tout. Tout sa k pa vle, m ap fann tèt yo, m fini a tout bagay. Men m pa nan griyen dan. Depi kòb mwen deyò, m pa nan griyen dan a pyès moun. Menm manman m pa devan, m ap elimine l. Banm sekrè a.